Nan mikwo Movistar, Vinicius te gen pou l fè deklarasyon sa. Sa prèske gen yon semèn. Il est arrivé pour nous aider, nous allons l'aider à être Pichichi, meilleur buteur dans toutes les compétitions. Deklarasyon an lou de sans. Tande byen sa m pral di nou an. Nan deklarasyon sa gen plizyè, non men, konklizyon ke n ka fè. Nou ka fè tout konklizyon sa yo epi n twonpe nou wi, men nou ka fè yo. Real Madrid fè yon malè sou Valladolid. Nou dakò sou sa. Valladolid tou, ki se yon ekip ki p ap regle gran choz, men m pa renmen pran sa kòm ekskiz pou m ap di, a, kont tèl ekip, yon ti ekip. Ti ekip yo konn bay pwoblèm tou, dayè yo konn bezwen pwen. E si w pa ka bat ti ekip yo, ou p ap ka chanpyon. Ok. Men nan, gen yon jwè k ap plane la nan Real Madrid, se Mbappé. Se, nou pral di, se pati sa ki enterese nou la. Nou pa vin fè debrief sou match lan, men nou sèlman genyen pou nou vin pale de yon pwen byen presi. E pran ti chèz ou, chita byen, nou pral fè yon ti pale sou sa rapidman. Mbappé fè premye triple l pou Real Madrid. E aprè 19 match. Ou ta ka twouve sa, misye pran twòp tan pou l fè l, men lè nou konsidere yon nouvo chanpyona pou misye, avèk tout pwoblèm ke l te gen nan PSG, sitou e sikolojik, e m panse ke misye fè mwayèn li. Dotan plis ke yon jwè tankou Ronaldo, brezilyen an, li te tann 19 match tou pou l te fè kantite, pou l te fè yon triple pou Real Madrid. Sèl moun ki petèt fè mye, pa gen moun k ap ka egale misye, se Van Nistelrooy. Misye te sèlman bezwen dezyèm match li pou l te fè yon triple, pou l te konn yon triple avèk merengue yo. Men tande byen, nan yon sezon Mbappé swadizan ap mal jwe, misye gentan fè 22 gòl, misye fè 3 pas desiziv, tout konpetisyon konfondi an 31 rankont. Se kèlke choz. Èske l gentan reyisi? Non. Ou poko ka di sa, li twò bonè. Ou konprann? Paske yes, misye ap bay gòl, misye poko bay ekip la tit, misye poko pran responsabilite l vrèman pou l bay ekip la yon seri de gwo match kont yon seri de gwo ekip. Misye te jwe a Liverpool, nou te wè kòman sa te ye. Malerezman pou li, nan peryòd lan, sa pa t bon pou li. Non, nou poko ka di misye reyisi. Misye sou wout lan ou ankò misye sanble ap reveye l. Men jodi an, nou la pou n pale de mantalite jwè a. Mbappé se pa Thierry Henry. Se pa Thierry Henry ki rive nan Barcelone, li fè pwofil ba, epi li pran ti Lig dè Chanpyon l, li konprann tout gwo jwè ki te la yo, li poze l. Mbappé se pa Neymar. Se pa Neymar, pa egzanp, ki rive nan Barcelone epi ki di ke li la pou l jwe a Messi, se yon fyète pou li pou l jwe a Messi, li pa vin pran plas Messi. Mbappé se Mbappé. Se yon sòt de wa viking k ap fè kwazad, tout kote l rive, li plante drapo l. Mbappé pa gen vègòy, misye pa nan skripil lan ditou, misye pa nan jèn, misye pa gen jèn, misye rive, kèlkeswa moun ou ye an, li pa gen okenn respè pou ou, paske li menm se yon traktè l ye, se pran l vin pran ekip la. Misye pa nan santiman an ditou. Nou ka wè l nan ekip de Frans lan, misye te aksepte yo ba l brasa lan. Paske gen de jwè ki p ap aksepte brasa lan. Misye aksepte l. Misye renmen defi. Ou kapab wè misye rive nan Real Madrid, misye jwenn Vinicius ki se yon jwè ki ta swadizan figi ekip sa aprè depa Benzema. Lè w gad atitid misye, ou pa wè sa ditou non. Ou dakò avè m? Misye pa bezwen konnen si w se chouchou piblik lan, misye san remò. Li vini, li fè travay li an dandan nèt. E sa k pi enteresan, se ke misye gen chans nan pozisyon negosye kontra l. Paske pa bliye, avan misye vini, misye te gen kont tan l pou l te negosye kontra l, pou l te aksepte ale nan clash avèk PSG pou l pa t renouvle, men tou pou transfè la pa t koute yo on goud. M ap pale de Real Madrid, sa vle di misye te nan pozisyon pou l negosye kontra l e jodi an la, tout sa w wè k ap rive misye nan ekip sa la, se avantaj kontra yo ye. Ok, siyen lib nan yon ekip gen avantaj li ba ou, sitou lè w se yon jwè ki gen yon valè marchand ki trè wo. Donk, imedyatman ke m chita avè w, m pral siyen lib avè w, gen tout yon seri de garanti fò w ka ban mwen. Se sa k fè w ap wè Mbappé, li te genyen dwa pa l, li te genyen mo pa l pou l di nan kesyon choute penalti. Ou ka wè Vinicius pa la, se li menm ki premye tirè lan finalman, men Mbappé, se li k choute penalti l san pwoblèm, li pa gen pou l pè pou sa. Gen yon ti dikton ki di, les joueurs s'en vont, les institutions restent. Certes, nou dakò sou sa. Men istwa sa yo, sitou sa m pral gen pou m pale la yo, y ap kontinye alimante yon pakèt reyalite ki gen nan jwèt la. Nan mikwo Movistar, Vinicius te gen pou l fè deklarasyon sa. Sa prèske gen yon semèn. Il est arrivé pour nous aider, nous allons l'aider à être Pichichi, meilleur buteur dans toutes les compétitions. E antre parantèz, jis avan n al yon ti kras pale de deklarasyon sa un peu plus, m renmen reyaksyon anpil nan nou lè Jeu Sans Ballon te gen pou l lage enfòmasyon sa sou paj li an. Gen anpil nan nou ki te di, oh, misye gen bon kè, misye se ekip la lwa avan tou, misye trè, tande, misye se yon moun ki trè altruis. Wè, misye tout bagay. M te renmen deklarasyon sa. M te renmen l, alò, m te renmen reyaksyon sa anpil, paske nou konn poukisa m te renmen l? M te renmen l paske m twouve nou p ap jwe non nou menm, nou rate vokasyon nou, nou te dwe al etidye dwa. Nou te dwe al etidye dwa, men tou, nou pa twò diferan de Mbappé tou non. M pral eksplike nou kòman, paske kòman w vle Lè Neymar te gen pou l fè deklarasyon sa pou Messi, pifò nan nou te twouve misye sousou. Men Vinicius fè l, Vinicius se ekip la l renmen. Pa vre? Se bagay pi bèl ke sa. Deklarasyon an lou de sans. Tande byen sa m pral di nou an. Nan deklarasyon sa gen plizyè, non men, konklizyon ke n ka fè. Nou ka fè tout konklizyon sa yo epi n twonpe nou wi, men nou ka fè yo. Swa Vinicius ap fè politik, swa misye nan kominikasyon, il est dans la communication. Gen yon seri de detay ke l konprann e ke li gen entansyon ranvèse. Aprè tout sa l montre, nou pa ka prete misye tout entèlijans sa non, men fò nou ka di l kanmenm, petèt ke gen bagay li konprann, li pral envèse yo epi misye ap fè politik. Ou ankò, swa Vinicius mete nou nan vrè plas nou. Ki vrè plas nou si w konnen? M pral eksplike w. Nou menm k ap gad foutbòl, nou souvan mete jwè yo nan yon pozisyon selon sa yo montre. Jan nou wè jwè yo, èske se konsa yo menm yo wè tèt yo? Jwè a ka toujou wè tèt li konsa, men kounye a èske l bay tèt li mwayen pou l ale kote li vle rive a tou? M pa konn si nou konprann. Se menm jan pou Neymar. Gon kote nou te wè Neymar, gen yon pakèt bagay nou t ap atann de Neymar, men finalman li pa t bay tèt li mwayen pou l fè sa. Banbòch fini avèk misye. Gen anpil moun k ap di blesi fini ak jwè a. Non, blesi fini avèk Ronaldo brezilyen. Neymar chwazi blese. Paske lè li te gen yon vi sèn, ou te wè l nan Barcelone, li pa t konn blese konsa. Nou dakò sou sa. Men non, èske Vinicius bay somè a regle yon bagay pou li? Kote nou mete l lan, kote nou vle l ale an, èske vrèman misye bay tout sa regle yon bagay pou li? Paske, tande byen sa m pral di nou an la, fè gòl pa sifi non guys. Fè gòl pa sifi pou ale kote w dwe ale an. Ou ankò ranpòte de tit pa sifi pou ale kote w dwe ale an. Ha! Sinon misye t ap balon dò. Se atitid ki ba w altitid. Ou gen dwa fè yon pakèt gwo bagay depi w pa gen atitid ou p ap jwenn altitid ou bezwen an. Paske m panse w ka wè l la jodi an. Chak fwa Vinicius absan pou des causes stupides, se yon ay wi wi li bay Mbappé. Chak fwa misye absan, se ekip la misye ofri kèlkeswa moun ki vle pran l lan sou yon plato dore, sitou yon moun ki genyen, nou pral di ora Mbappé genyen. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, gen yon gè fwad anndan ekip sa. Gè fwad lan chita sou kiyès ki vizaj ou ankò k ap gen pou l vizaj ekip sa. Kesyon jwè yo se Real yo wè avan an se bobin. Tank gen ego, tank sa k pral gen la pral fè mal. Viktwa yo pral gen mèt, louwanj yo, rekonpans chak tit jounal aprè chak gwo match pral fè mal, pral fè tach. Ant Mbappé ak Vinicius ap gen jodi pou youn, demen pou lòt, nou dakò sou sa. Men nan fen ane a, ekip la ap pote mak youn kanmenm. Sonje sa. Sinon, gen yon dènye pwen sou deklarasyon Vinicius lan. Petèt li enb. Gen moun ki konn awogan nan pawòl li, men li modès an reyalite wi, li enb wi nan lespri l. Petèt li aksepte sitiyasyon an. N ap oblije tann lontan wi pou n gen repons lan. Kijan? La providence, le temps. Gon ti dikton ki di w, qui s'élève s'abaisse, qui s'abaisse s'élève. C'est la loi de la nature. Fòk Messi t al desann tèt li nan PSG pou l t al aprann rezilyans ak lòt gwo leson nan foutbòl pou l t al chanpyon di mond. Sa Messi pase an Frans se kòmsi l te nan yon pelerinaj. On jèn jwif san manje pandan 40 jou sou sak kouvri ak sann. Se pou sa mwen di w an nou tann tan an. Mwen twouve Mbappé, misye kontinye ap fè menm erè yo nan Real Madrid. Konfonn vitès ak presipitasyon. Li pral petèt fè nou trip sou mwen, tèlman li pral byen pase. Men ann tann. Konsèy m ka ba ou, toujou debake ak chèz ou. Men, ou ka pwopoze on moun ki pa gen chèz chita avè w tou. Sa p ap retire anyen sou ou. Gen rekonpans pou sa tou. Men, m ap toujou takinen on seri Brezilyen ki te renmen atitid Mbappé a lè misye te nan PSG vizavi de Messi. Mwen te di nou, ekip sa te ka pi fò si Fransè a te chwazi ede Ajanten an plis. Nou te di Mbappé pa sousou tankou Neymar. Anpil jouman. Jodi a nou sanlè kite ekip sa pou misye. M garanti anpil moun k ap gad emisyon sa, si Vinicius kite Real Madrid, li rete an Ewòp, Real Mbappé an ap gen anpil moun k ap kite l pou li.